Sa k pase, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Non pa m se Claudy. Samy nan kay la, sante matènèl e enfantil. Alò, jodi an, mwen gen yon kesyon pou ou. Èske sa poko janm rive w kote ke ou te ansent epi w fè plan pou bay timoun nan tete, epi timoun nan fin fèt ou pa jwenn yon degout lèt? Kòman w santi w? Oubyen sa rive yon fanmi w, yo eksplike w kòman yo santi yo, ou toujou santi petèt ou santi w manke yon bagay, ou santi gen anpil moun ki konn menm rive pi lwen pou yo santi yo pa vo paske plan yo te gen pou bebe a li pa mache. Nan seri de videyo sa l ap genyen 3 videyo ladan l. Premye videyo a nou pral pale de tout òmon ki patisipe nan pwodiksyon lèt ou. Epi nou pral wè tou ki lè pwodiksyon lèt la li menm li kòmanse. Nan dezyèm videyo a nou pral wè ansanm tout rezon ki ka fè yon fi lè l fin fè pitit li pa jwenn lèt pou l bay bebe a. Epi pou fini nan twazyèm videyo a nou pral wè solisyon ke w ka pote pou sa si tout fwa ou fin fè pitit ou pa jwenn lèt. Donk, swetan ke ou swiv tout seri a ansanm, konsa pou kapab konprann videyo yo e konsa sa kapab ede w lè w fin fè pitit. Ok, rete branche, n ap tounen. Jis avan nou pale de videyo jodi an, nou ap di yon gran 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 mèsi avèk tout moun ki deja abòne, ki toujou gade videyo yo, ki toujou pataje, ki toujou like videyo yo e ki toujou kòmante anba videyo. Nou di yon gran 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 mèsi. Ou menm si se pou premye fwa ou vini anba chanèl la, nou ap di w tanpri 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 pa bliye abòne konsa pou kapab fè pati fanmi an. A chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou kapab jwenn li. Ou konn kòman pou fè sa? Klike sou ti bouton subscribe lan oubyen s'abonner, klike sou ti klòch lan pou ka klike sou tout oubyen all, konsa chak fwa lè nou lage yon ti videyo pou kapab jwenn li. Ok, mèsi deja paske w ap abòne. Depi fi a fin ansent, gen yon pakèt òmon ki kòmanse ap ogmante nan kò a ke w jwenn an tout kote nan kò a. Tankou ladan yo, nou jwenn pwolaktin, ou jwenn ositoksin, ou jwenn ensilin, epi ou jwenn kòtisòl. Gen kèk lòt ankò, men nou bay sa yo ki primòdyal nan pwodiksyon lèt la. Donk, òmon sa yo, chak òmon sa yo, yo jwe yon wòl ki ase enpòtan nan kò fi a pou kapab pwodui lèt apre lè l fin fè bebe a, pou l kapab jwenn lèt pou l bay bebe a. Tankou pa egzanp, lè w pran pwolaktin, pwolaktin se yon òmon ou jwenn lakay tout fi. Men sepandan, depi fi a ansent li ogmante plis lakay fi a. Donk wòl li li menm, se li menm ki ede tisi mamè yo pou yo kòmanse grandi, konsa pou yo kapab pwodui lèt. Ok? Apre sa ou jwenn kòtisòl ansanm avèk ensilin. De lòt òmon sa yo ankò yo jwe wòl enpòtan pou ede pwodiksyon lèt lan. E gen yon lòt òmon ki trè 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 enpòtan ki se ositoksin, an anglè yo rele òmon sa òmon love, love hormone, ok, an anglè se konsa yo rele l, paske se yon òmon tou ki jwe anpil wòl sou kesyon lanmou, ok. Donk nou p ap antre la paske se pa sa, se pa de sa n ap pale jodi an. Men ositoksin, ki wòl li jwe? Enben, wòl ositoksin, se li menm ki la pou ede lèt la desann. M pa konnen, nou menm ki manman deja, sa poko rive nou pandan bebe a fin fèt epi li pran sant tete w epi e kòmsi l ap pase men l oubyen l ap apwoche bouch li pou l ka pran tete a, epi menm kote a w santi lèt la kòmanse ap desann, enben se wòl ositoksin. Se yon mesaj li voye nan glann pituitè lan epi pou l kapab relache ositoksin epi konsa pou lèt kòmanse desann. Sa se wòl ositoksin. Gen lòt 2 òmon ankò ki jwe yon wòl pandan peryòd gwosès lan, tankou pa egzanp pwojestewòn ansanm avèk estwojèn. Pa egzanp pwojestewòn nan, kisa l la pou l fè? Li la pou l ogmante konsa pou l kapab enpeche pwodiksyon lèt, men osito ke w fin fè bebe a, li desann, epi konsa li bay lòt òmon yo travay yo pou yo fè pou lèt kapab desann. Estwojèn nan li menm tou li jwe yon wòl ki enpòtan paske se li menm ki regilarize òmon pwolaktin pandan moman gwosès lan, men osito ke ou fin fè bebe a, li desann tou, konsa pou pwolaktin kapab jwe wòl li. So sa vle di ou kapab konprann ke tout òmon sa yo, yo chak jwe yon wòl enpòtan nan pwodiksyon lèt la. Donk si ta gen yon ti pwoblèm nan youn ladan yo oubyen plizyè ladan yo, sa kapab rezon ki fè lè w fin fè timoun nan, ou pa ka jwenn lèt. Kilè pwodiksyon lèt la li menm li kòmanse? Kèk jou ou fin fè bebe a, ou kòmanse ap santi kèk sansasyon nan tete a, kòmsi w santi l anvi plen. Ou santi l ap, e pa menm anvi plen non, ou santi l ap plen. Kisa k pase? Enben se lèt la, kòmsi se yon endikasyon pou di w ke lèt lan li menm l ap vini. Ok? E non sèlman sa, li montre w ke lè w santi sansasyon sa a, lèt lan kòmanse ap vini, se yon lòt bagay tou ki montre, se yon lòt endikasyon tou ki montre ke pwojestewòn ki te la pandan moman gwosès lan, li desann. E avèk estwojèn tou ki te prezan nan moman gwosès lan, li desann. Konsa pou l kapab bay lòt òmon yo pou yo kapab fè travay ke yo bezwen fè a. Kèk jou apre lè w fin fè bebe a, ou wè premye lèt la, li près, li krèm, yo rele lèt sa a kolostwòm. An anglè, yo ba l yon ti jwèt non, jan n ta ka di an kreyòl la, yo rele l super food. Sa vle di se yon manje ki gen anpil nitrisyon ladan l, ki vrèman enpòtan pou bebe a. E non sèlman sa, non sèlman li bay bebe a anpil vitamin oubyen nitrisyon ke l bezwen kèk jou aprè bebe a fin fèt, li ede sistèm iminitè bebe a tou, paske yo wè li bay yon boustè avèk sistèm iminitè lan pou pwoteje bebe a kont enfeksyon oubyen lòt bagay ki ta kapab fè bebe a malad. So sa vle di premye lèt sa a, se yon lèt ki vrèman enpòtan. Apre sa, kèk jou apre, ou kapab wè lèt la kòmanse chanje. Li pa près jan l te près ankò a. Ou wè l kòmanse melanje avèk pwodiksyon lèt ke kounye a, ke bon lèt ke w ap fè a. An anglè, yo rele sa pou kèk rezon, yo rele l traditional milk. M pa konn poukisa, kòmsi yo rele l yon lèt tradisyonèl. Donk, se apati de la w ap wè kounye a la, lèt la, bon lèt la l ap vini, epi ou wè bebe a li menm, li jwenn lèt la prè. Donk, swetan ke videyo sa, premye videyo sa jodi an, li te ede w, paske nou wè tout òmon ki patisipe nan pwodiksyon lèt lan, epi òmon sa yo, si gen yon ti pwoblèm ladan yo, sa kap pèmèt ke lèt la li menm li pa koule. E nou te wè tou ki lè pwodiksyon lèt la li menm li kòmanse. Donk, pa bliye, nan pwochen videyo ke nou pral wè an, jan m te di w talè a, ou pral wè tout rezon ki ka fè fi a li pa bay lèt apre lè l fin fè timoun nan. Donk, pa bliye, n ap rewè w ankò lòt mardi si Dieu veut nan yon lòt videyo. Mèsi, à la prochaine!